Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke w ap gade videyo an. M espere ke nou tout byen e an sante. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou, videyo ki titre Kòman ou ka fè stokaj telefòn ou pase a 64 gigabay. Ah, wè, se enteresan. 64 gigabay. Gen anpil bagay ki sou Android, sou telefòn ki nan men nou an, nou pa konnen vrèman. Ebyen, se pou sa chanèl sa la, e li la pou l pote de tuto pou nou, e de zastis ki pou ede nou konprann telefòn nou an, mye jere l. Nou pral pase nan videyo an apre poz lan. Tann nou apre poz lan, n ap tounen pou n pote videyo an pou ou. Pou n kòmanse, w ap rantre sou aplikasyon Google Chrome. Se Google Chrome ke nou pral jwenn sit web yo. Ou ka rantre sou aplikasyon Google tou, men m ap chache, m ap monte sou Google Chrome plis. Paske m plis renmen sèvi a Google Chrome nan. Monte sou Google Chrome. Sit web sa yo se sit web ki boule anpil chaj e yo boule megabay. Ou fè megabay, ou ka fè yon megabay la konsa, epi lè w gade ou wè, ou san w pa fè anyen sou li, ou wè yon pil megabay gentan gaspiye. San w pa menm rann kont, sit web sa yo toujou la, y ap sèvi a tout telefòn, menm si w p ap sèvi sou li, yo sèvi an aryè plan tou. Menm si w p ap sèvi sou telefòn nan, y ap mache yo menm, y ap bwè chaj e yo konsome anpil megabay. Kounye a la w ap desann, ou pral nan paramèt. Ok, nou wè sa m fè a, wi? Nou pral nan 3 ti pwen anlè sa. Ok, ou pral nan 3 ti pwen anlè a. Lè w fin rive nan 3 ti pwen anlè a, ou desann anba nèt, kote ki make paramèt lan. Ou klike sou kote w wè ki ekri paramèt lan. Lè w fin rive nan paramèt lan, ou desann anba jis nan paramèt du site. Nou wè l, m espere tout moun wè l. Sa m fè an. Ok, lè w rive la, epi w ap desann pi ba, w ap desann, ou pral nan stokaj. Kote w wè ki ekri stokaj anba la. Avan dènye an. Ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, lè w wè nan stokaj la, se tout aplikasyon, se tout sit sa yo, sit web sa yo, se yo menm ki ap boule chaj e yo konsome anpil megabay. Nou wè yo, se tout sa yo, wè yo. Tout sa yo se sit web. Pou efase l, sa ka rive pa w la gen dwa gen plis. Pa m nan mwen m toujou efase yo detanzantan. E pa sèl fwa sa pou fè l non, fò w toujou ap efase yo detanzantan. Paske yo boule anpil megabay e yo, kòmsi ou konn wè anpil telefòn, kòmsi menm lè w fenk chaje l, ou y ap di chaj, tout sa yo ladann tou. Ou desann anba, ok, ou wè kote make e supprimer données de site. Ou klike sou li anba la, anba nèt. Ok, ou wè l pral make effacer. Ou efase l. Ok, vous n'avez enregistré aucun paramètre de site. Kounya la tout efase nèt. Yon lòt konsèy ankò. Ok, jis ok, nou menm ki konn ap itilize, nou konn ap wè bagay sa yo, nou pa janm, nou pa konnen, nou pa rann kont de sa tou. Ok, lè w al la, nou wè tout fenèt sa yo ki ouvri an la, tout boule chaj tou. Yo boule chaj anpil, anpil, anpil. Konsèy pa m pou nou, chak fwa nou fin sèvi avè yo, fèmen yo, kote nou pral wè l make, e fermer tout. Tout fèmen. Ou annik ale, ou fèmen tout. Paske yo konsome anpil megabay. Sa pa konsome megabay, dizon. Sa yo, yo bwè chaj ou. Yo bwè chaj ou anpil, anpil. E mèsi, se videyo sa ke mwen te pote pou nou. Ok. Yon lòt kòd ki ka ede w jere espas telefòn ou an, ka vin fè l 3 fwa pli pèfòman e l ap ede w jere chaj ou tou, e ki akonpanye nou prale pou m moutre w li. E m panse aprè tout sa, telefòn ou pral 3 fwa pli pèfòman. Pa bliye abòne, kòmante, like videyo an si w renmen l. Ok, nou moute sou aplikasyon apèl telefòn nou an. Ok, kisa n ap konpoze? N ap konpoze yon kòd. Kòd sa se kòman l ap ye? Ou prale, w ap tape se etwal dyèz 9 9 0 0 dyèz. Nòmalman, n ap wè l parèt konsa depi w fin peze l konsa, depi w fin fè tout sa mwen moutre w lan, w ap wè l parèt konsa. Kisa n ap fè kounye a? N ap chwazi dezyèm opsyon an la. Dezyèm opsyon an. N ap wè delete dump. Epi w ap peze li, w ap klike sou li. Ok. Nou wè sa m di n nan wi, nou wè sa m di n chwazi an, dezyèm opsyon an. Apre sa, lè fin nou tounen dèyè nèt, nou fè nou de redemare telefòn nou an. Redemare. Apre sa, lè w fin ouvri telefòn ou an, lè l fin redemare an, n ap wè telefòn nou ap 3 fwa pli pèfòman. Mèsi, se videyo sa mwen te pote pou nou. E m panse n ap rejwenn pou yon lòt videyo ankò, pou yon lòt pi bèl videyo. Pa bliye abòne, paske videyo k ap vini an dènye an la, l ap vrèman bèl. M panse tout moun ap anvi wè videyo sa vrèman. L ap travay, li gentan kòmanse ap travay deja. Men se yon trè bèl videyo, tout moun ap enterese sou li deja. M poko bay tit lan non, m panse ke nan ap fon sèl parèt, m ap di li. Ok, ok, bye bye.